Bon, a dit bonsoir là, ok. A dit bonsoir tout le monde et puis bienvenue. Nous sommes déjà. <laughs> nous sommes sur la plateforme qui c'est technicien Bon, je dis à tout le monde nous pouvons parler de les affaires, ok. L'homme dit nous pouvons parler de affaires parce qu'il y a un pile choses pour nous dit et il y a des tout qui disent que nous même faut faut rectifier, ok, faut rectifier. Je dis à nous citoyens et... qui faisons okay? citoyen poste. Okay. Ki fè konen ke men lis albom ak mizik sou lo kap menen nan mouman sa. Okay. Bon, ki ni yon pa, pa gen plen sou sa. Okay. Ki di jen, an pil moun ki kon mizik tou, an pil moun ki yeme mizik ambyans e mizik mouman tou. Okay. An pil moun ki manche avek luy tan, fon di sa. Okay. <laughs> sa trez impotant. Pour nous mentionner les gens qui marchent avec le temps, yo guys. Donc, aujourd'hui, dans la vidéo, nous allons regarder, étant ensemble, les albums et musiques jazz qui marchent dans ce moment-là. Donc, nous avons Time to Shine de Kenya Haiti qui a trois musiques qui marchent sur lui. Donc, ça, je complètement d'accord ensemble. Nous avons un grand bravo pour les gens qui sont là. Ok C'est très important. Oui, ça, je bat de pas vous musiques à marcher. Nous gen, um, hello. Mais, le Il y a trois musiques qui marchent. Nous avons hello. Mais, les gens nous disent trois musiques qui hittent. Mais, bon, il faut nous parler faut, faut nou pas lancer avec le peuple. Tout. Parce que, pas oublier. Les gens nous disent trois musiques qui hittent. Et sont musiques qui sont très écoutées. Hello sont musiques qui, qui appréciées. Mais ce n'est pas leur musique en, en termes de d'hittent. Mèk frèchon mèz amè, kòt chifyo, kòt chifyo. Ok? Tale, tale, tale. Paske mè mèm denye fwa m konè mal gade elo sa, m sot gade video elo ala pa trou lontan, lèl soti yon, etale et ala m sot sou li la tou. Elo de Fatima. Ok? Non, pa bliye. Nou mèm, lè nap pale de yon atis. Gè kè bagay ki di, eke nou pa da konsèm avè, sa vè di ki, nou pa remè atis lan. Ok? Nou kap ap di ki yon mizik trez apresye, yon mizik ki pe plan, Deside li di, ebe eh, ok. Ok, elo, tikem, baray. Ok, mweme, mweme je Fatima apresente um, chanel mwizik lan. Pa gen ouken problem ak sa. Dok, video an soti yer. Li gen api pre uh, 24 etan ou plus. La mzi ou plus. La mzi 24 etan e dezor an plus, tu wa. Li gen 316 mil. Dok, si je me trompe pa. E sa mwen, bon, si mantri la den, li kapab gen plus. Ok. Ok. joran m di lan li gen 316.000 sa se videyo klip lan ki soti a ye. Ok? E m mizik ojouan li gen 121.000 sou YouTube. Dok, m ba verifi yo ni YouTube mouzik, ni Spotify, e la treye. La base m selman sou YouTube. Ok guys? Dok, m ba evoleman se ma ven nou di yo mizik apresye. E, pradans se tan tou, ou em ap di nou sa, se pa le fe ke, atis nan pa gen milyon, oubele pa gen de milyon ki mizik li pa it, tout depan de jan la riyan, tout depan de koman mizik li ati ri, sou meloman melo yo, nan pa ben di fanatik. Ben, si di fanatik, fanatik, se un peu egzajere, ti yo a? Sa trez important pou nou kon sa. Sou mizik ki trez ekoute, sou mizik ki apresye, ok? Fatima tebe an yon premye albom ki, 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 pou mwen menm ki te yon flop, En termes de production, etc. Mais là, à Tissamba, nous avons un album qui, de jour en jour, nous, nous avons découvert quelques musiques qui sont très intéressantes. Sur Et c'est une musique haïtienne très appréciée. Mais pas de que... musique qui pas musique qui n'a très appréciée. pas qui est Pour Jeff Fatima, qui intitulé intitulée, écoutez, je ne suis pas fait pour ça. Vous un peu de pour nous aider. Ok? Album protégé de Fatima, avec trois musiques déjà hit Hello, Prigem et Nadlo. Et jusqu'à présent, entendez Hello. Moi bien dit, jusqu'à présent, entendez Hello. Je connais nous, avant nous, il vient jouer, il vient lapider. Je connais nous, nous jusqu'à présent, entendez Hello. Ça, c'était pour Fatima. Donc, Kenny, je vais me dédire, j'ai un bah, problème sur ça. Même si vous te et e Kenny, il Ok, goun ongren hit n da basipte. Kom yo zimige towa, lop gade bien nan mizik ke nian, wakman kli kou sa, pa gen kriye sou lib. Kriye se yon nan mizik mwen kwen se premier video ki geni soti swa so album nan, ki ti trez apresye. Se pa wakman mizik ambiyans liye, men son mizik ki, ki trez sosyal, ki, ki trez angaje, ok? Mwen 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 ansoa, deri da chete mizik sa mwen, tapten de, de tan san tan mwen te mwen,

de problème. Joey sont haïtien, OK parce que maman OK même si papa est papa l chinois, il est américain pour moi c'est haïtien. Elle me dit parce c'est maman moi-même qui est essentiel dans toute bagarre là. Papa t'a eh envers ça il papa papa t'a bon Dieu. Il t'a toujours haïtien. <laughs> bon, on avance, on avance. on avance, dire en on avance. Okay. Jowe pa nan kominote Haitien nan, men an tanke yon jen chanteur an Frans, d'origin d'Haitien, okay. d'origin Haitien, foun bien dit, foun bien api yisou e li, d'origin Haitien, e musye li menm bo kote pal, li bezwen van kiltu lakay li, Parce que lui-même, il doit dire qu'il est haïtien, le est considéré comme haïtien, parce que maman c'est ça, je ne parle pas. Donc, il faut me chercher qu'on est. Avant de venir, il ne me ça, il dit pas ça. Monsieur, il doit dire, ok, lui-même, il ne veut vendre qu'on parle, il ne veut faire ni français, ni américain, ni africain, ni 10, ni un date. Bon, africain, il fait déjà. Il y a une chanteuse qui plie en vogue ici, en fait, déjà. Et puis, nous avons Michael Bouin de Newman, là, m'a avec K. Black. OK, donc, ce qui veut dire que Afrique est en chanté. Quand on a américain, bon, américain, bon, oublié même. Um, John Legend avec Rachel son musique, qui est l'éloïa, on haïtien, pensez qui parle. Boum, explosé. Bon, musique, ça pas sorti là. Rivi là. Mais il n'était pas passé par là. Il était en vie à l'albarie là. Fwa nou di baga yo jan yo ye, nou pa fin pou nou krasi person. Ok, John Legend son jenon diyan, son legend de. Son nek ki kif, ki fè deja. All on me, si m pa trompe, m son mizi ki vreman, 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 vreman stream so Youtube. Ki regade ampil, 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 avik de milyar, de milyar de views. Me men sou, waz ke yon neg, le gen nou... Li goun pase, li goun reputasyon, nou panse ke nap pren nap metel sou an mizik, avek yon DJ internasyonal d'origine Haitien, akon chantez Haitien, bagay, ken panse ke, boum, nou, pa non, fèt kon sa, mesye. Bagay, yo pa fèt kon sa, ditou, ditou, ditou. An avansè sou bo sa. An lot koti ankor, nou gen dena. Don, dena vè di prefèk soti, denye man la... Koun yon apon ap di mke yon wè mwen sa wè di? De na di pefek. Ah, yon pa di yon yon. Ok. A yi di, de na di pefek nan lis lan tou. <laughs> Tek nyon si vi, ou tout kote ou mèm. Ah, wè kon ba yon bo. A yon blèm, an ap wè si. Ok, de na nan kous lan tou. A yon blèm. Ok, nou ba yon blèm. Jiska prezon... Nous gagne Kenya Haïti. OK, nous gagne Fatima légèrement et Joey doit filer qui au mettait j'ai faire comprendre parce que son musique créole un peu mélangée et tout mais OK Ademi OK, Dena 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 la dou mais Dena pou connait On avance. Nous gétait dit hashtag OK. Kimun ouye fitiwin Elone. Yo dim que c'est une basé sur sous-liste partenaires mais liste musique artiste solo qu'a mené nan moment là donc en avancer ok en avancer euh... yes nous qui on la drama hit bon qui on l'a quelque temps ça aussi l'a sorti soit avant album accompli ok et tu qui m'aime ri mais que tu fais komprenn ke kriollan te, te vli soti fas a bejjin ka dilak, pa a yisay yo, ok, jo mouman, sel jo ki gen a etche mayan, pa a yon lot anko, bon, kriollan, wala feche mel, wala avanse, wala plen, e pi, pou fini, yo di albom, za fem nan, de las, tou de las, la li na ak soley, an, an le net, ok, toujwa mene, he he he, bon, la,

Nan la ria, si zem mizik yo, poko oku an. Bon, padan map tout sa tou bode, koman wile James Rodney, ou fe ouge, ge, ge kek ke ti ba oufe fly tou, ok? Ge kek ke ti ba gaya zanmim, oufe fly. Bon, me zami, nap kontinye, nou konen zafem sa deja, mdou mdino sa, mdino plize fwa nan videyo, mdou zafem sa son relijyon liye. Zafem sa se, se, se swa ou sa, swa ou pa sa, bonbon? Zafem sa pa anjwet, gen moun ki kompran, e sogon, tro presi, tro presi ma bel, nabin sou talè. Ok, zafem sa pa anjwet, se moun ki pran zafem sa pa anjwet, men zafem sa pa anjwet, las, la inak soley, son lot bagay la inak soley. Donk pou nou kontinye, me zame, nou gen dal in des ka lotre jou la, ki ton ti jan depasaj, ok, se depasaj nan pey nou, di kote de, de Paris, ok. Donk li, li te pase nan mi kou an, um, koman ou li jwè sa deja? E Kader le metronom, ok? Li te pase nan mi kou Kader le metronom, ki te fon ti chita pale ansama avèk Kader lejèrman. E pwi Dalin te, ton ti jan pale nou de las, pasi Dalin te di nan ke li patenman ka opi, opine de las, par se ke li son fanatik de dener se, li pa avleke opinyon enfliyansè,

de, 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 parce que hier, c'était Fête Maestro de c'est oui. pour ça que j'ai profité pour, <laughs> pour ces questions-là. Qu -ce que pensez-vous de album Et vous avez dit... Vous avez fait de 20, ça vin ça va n'y a pas du vin, pour mon qui ne connaissent pas. Il y a du vin, on a avancé. Ça, je pense que c'est album qui est différent, les est. Dans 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 le des de des là. en ont plus dans les tchamalas. Quel est ton avis par rapport à cet album euh, bon, je ne toi pas qui est bien placé, mieux placé pour, ta, pour poser une question sous sou AFEM. Parce que c'est un fanatique. Oh, ok, me? ok. Donc ça veut dire que l'opinion est déjà une mm -hmm. force côté. Oui, ok. Ça mérite un petit bat de bravo. Ça veut dire que l'artiste est bien parlé. Ok, Atislan a très très bien parlé, on a avancé. Mm -hmm. Et parce que oui, c'est moi c'est grand, non, pas du tout. Moi c'est grand fanatique de Neo, moi c'est grand fanatique original. Donc tout ça on fait bon en okay, okay. Là tout. tout resamman la m ap ching ching ma istowa pou nouvo mizik malewesman a <laughs> m um, zafem pren tout tan la me m zil gade degajo jwennon kote pou metem nan servo wap pou konen men la sa fe pou zafem fe pou mwen tou oh, ok? wese <laughs> okay? m vreman reme travay avek li e euh, bon Et sinon pou moun ki bat konen ap rapple nou dalin, bon dalin oti, um, ki dalin nan deny albon ki dalin diska sot si li gen yon nan mizik ki videoklipe sur album un qui c'est des nésides qui crillent. OK Donc oui, nous comprenons que monsieur est très occupé. Et surtout que peuple a prétend monsieur Latour pour 2025 pour pou, pou nettoyer les oreilles, Pour remettre notre ambiance, jusqu'à présent on a dansé la Nous, soleil, on pas en 2025 prendre nous toujours pour un toujours à danser la soleil parce que monsieur a bien un problème. Ah, me dit nous il a un cas qui a des problèmes de parce que on pas qu'un album sorti depuis 2023 non 2024 na pour 2025 prendre un album ça maintenant toujours non ouais well, là ne yo ba nou à distance bon ça beaucoup de gens fait non mais là, après, c'est si fait <laughs> et c'est là que la cause dans une chérie ou lié de o pas de me dire l'as même même si me pas fanatique ou me d'tout fanatique chéri OK de o pa de si pas de me dire l'as même si me pas fanatique ou me pas fanatique on avance pour me répondre à la question. Hein? Et d'aller dans Zekou, je n'est-ce pas. Hmm. Oui, ça fait un pile de choses dans la communauté. Et je ne sais pas même nécessairement pour le dire là, parce que ce n'est pas de Mais, ça fait un pile de changements, des changements positifs. Il qui fait des les gens font des approches où la musique, c'est des gens comme Sindakadou qui a fait musique, la musique. Mm. ou, ou dit t'es senti que, musique, plaisir avant tout. Avant tout, et, et puis. Mais, faut me dire, tout le temps, m'a dit ça, et m dit là, dans les coulisses, de pas pas composer, que Il mm -hmm. pas juste pour composer. C'est donc, tu ou côté, bon, peut-être, ça, côté, ça. Mm -hmm. Mais le composer sur mesure

donc, c'est des calculs qui sont très bien faits et pour ça, je suis vraiment félicité parce qu'il n'a pas fait musique de manière. La, Allez, de manière aléatoire. Il n'a pas fait <laughs> que vaille. Comme Mme dit, bon créole, il oui. n'a pas fait musique que vaille. Tout vai. à fait. Et c'est chemin, ça, c'est exemple, ça que je moi, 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 prends tout comme artiste. Ok. Il okay. n'a pas fait que vaille. Très bien. En tout cas, très bon avis. Hein. Je vois que tu as pas <laughs> mal de choses à dire par rapport à Dominique. Oh, non, non, un... chargé, chargé. Ok, bon affronté. Fait... Bon, ok. Donc a été de vidéo ça m'a développé fait oui. de Daline Desca qui était de passage à Paris je crois qu'on est mardi donc à ça dans vol et au micro de Fonbien de Kader le métronome une belle animatrice eh? que nous gagnons que nous à Paris là OK Raïchi on dit dans le blanc il li, hein? mais li il Et les hommes ah il eh bien fait pas donc, mes amis, bon, dis-nous, baye. Sou cause production d'inner, là, c'est celui qui est qui dit qu'il est. C'est bien dit, baye, là. C'est celui qui est qui dit qu'il est. Ok, m'a comprendre. Si mal dit, n'a pas remodifié. Mais en tout cas, sou cause d'inner, c'est l'inner, guys, Pas de faute, non, ça. Ouè, devi, moi-même, technique, fanatique, combat, gays, c'est qu'il est bon. Oh yeah ou capo comprenne, ou capo ouel. Well. Mais les fanatiques de fanatique no bagaille, c'est que bon, je voulais que nous no marquions ça. Donc, dans la même vidéo, ça, tout le si monde, nous connaissons déjà la communauté, nous même son vidéo, on a fait en plusieurs étapes. Donc, nous avons présenté nos deux étapes déjà dans la vidéo, et puis nous prenons approcher pour nous voir, reste bagaille. Est-ce que je capable de dire reste bagaille Je ne pas tellement employer mon reste bagaille. Donc, on avance toujours. Donc, nous voyons et comment dire moi cette soirée encore Annie Aliette c'est une belle artiste ok qui nous dans la communauté qui m'apprécie un pile deux mais c'est une personne qui prend qui prend un pile frappe bah nous je nous et nous comme ça tout oui soit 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 nous y nous nous pas nous n'avons pas réglé nous comme ça tout nous connaissons très bien que Annie c'est une artiste qui est là, atté à la guys qui prend un pile baf Ki pon an pil baf nan men a ese. Men son, se ou nan jen chanteuse ki nou gen itou a bel nam. Ok, devwe. Ki desi de li a midi li pap bay vag. Ok. Donk, nan video sa ti moun. Ge ou fanatik bo. Bon mjou bagay. Sou desi de suiv moun nan. Ou fa lol. Ou fa son lor ou e tout sa lage se kou fanatik li. Donk, fanatik lan di. Tade, map li. E pi map fe noue video. E pi na kapabwe sa mdap li ya. Li di. Li. Si nou, si nou pat wont, mpansi salte vle di, men li di, si nou te wont, nou pata adwe kore bejin, ok, bon, nale. Boum, rektifiye, li di, si nou te gen wont, ok, wè, ouais. e sa, wè, wè, nan gen gen rizon, wè. Eh? Telman vle, mit baga la a lez pou nou, pou nou pa chache kompran, men mwen mwen mdou, evit, ok, moun gen kri la fèm di ten ten. Dok, si nou pat kont, nou pat a dwe kore bedjin paske ouid pa kon gen an fas nan etche may la. Yo toujou di pa gen anyen. Yo toujou di nou pa anyen divan. Se bedjin ki fini ak pawol sa. Dok moun ki gen mouje. Si mal li, na var li. An gade anko. Yo zi, si nou te gen wot, ou bien si nou pat wot, nou pat a drwe kore bedjin, paske ouid pa kon gen anfas. Wela, tekst moun nan fe ya, li pise fe sens, paske men mwen men map li ba la mwa mwen goprende sa, koman sa, si nou te gen wot. Ok, kwa mwen kriol la dejwa, ou ti jan, bizar, si nou te gen wot, sa zi, si nou te kon wot, ok, wè, go tradiksyon ma fe la, si nou te kon wot, Nous pas ta douée Corée, parce que Richel pas pas en face. <laughs> Et pourtant depuis que là là <laughs> <Richel>. <laughs> en avance, ok? n'est pas en face. là, il a toujours dit, il a toujours dit, a toujours dit pas rien devant. Il a toujours dit ok, a toujours dit, okay. toujours dit Béjine, pas devant. Mais ça Talet si moun, nan nou dekras, se m fòm kòm an kriol sa. Tè oh, nè ne... soubou lè m fòm kòm an kriol sa. Si nou te gen wot, nou ta adwe kore bedjin. Tè an de, ewi? Si nou te gen wot, ta... si nou te kon wot, nou ta adwe kore bedjin. Paske, wichel, pa kon gen an fas nan etche may la. Yo toujou di, yo toujou dil pa an enye, Yo toujou zil pa an e devan, se bejine ki fini ak pawol sa. Bon, jiska apre sa ti moun stil toujou pa kompren. Bon, pa problem. Donc, an problem. Donk an avanse, an tade koman <gumman> ani li menm gale se esplike nou bagay. Sa se mwen mtote li mlim li mstil pa kompren kreol bla. An avanse. Chak le moun komentèr kon sa se atem da kouche pou mou wish. Ki jan nou ta vle ke tout moun rentre men kompetisyon. Po ki sa ? Ki je nou ta vle ke chak moun gwen boyo chwazi, gwen kote yo kempe, gwen pou mwen atisyoye Tout moun, ki je lalap komprende ke tout moun vine avek flavor payo, tout moun gen goup payo, tout moun gen koule payo Ki gen nou da kwa ke chak moun gen etwal payo, tout moun brye lè ou suppose brye et tout moun gen talan payo Pwè sa nou pa jist apresye? Bon, mwen mwen pa ge bolèm avèk kompetisyon, kompetisyon ki prop, ki ede, pwè se ke lò fè ti kompetisyon, ba lan mache pi vit, mwen komprende sa. Mwen pa furem la denye. Ki tem savouè tout atis. Depi mwen atis, mwen pa gen kenan yè personel avè ou. Ou kon fè mouzik ou remè mouzik, ou remè mouzik ou, e mèm ke mwen ge bolèm personel avè ou,

non, non sa texte sans Ok? Son bagage qui clé, je jamais comprendre Bon, mes amis, pour nous finir la vidéo, ça, parce que Annie, c'est ce pas le coup de gueule que Annie t'a fait dans la vidéo, ça. Nous connaissons Annie, c'était une artiste qui était. C'était une artiste, tu sais, mettez dans le grand écran pour nous faire un bien. Ok, Annie, fin finissez, allez, go là. va <laughs> bon, mettez dans le grand écran pour nous faire un bien. Guys, nous connaissons a Anisité Youn dans monde artiste OK on engagé qui te gagné ou bien qui a toujours gagne parce que actuellement là il fait partie de d'une asoci... association ou d'une cause manque manque garder ça on bagage pour la paix à Haïti il toujours parler de ça OK c'est donc un monde engagé dans la communauté pour plusieurs raisons bye ça E bi, ani te vin rivyon vi an kote, ani te fon video pou l fe konen ke li nan kose Haiti an la paladen anko. E sa pe planti tre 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 desapresye. E jodi an la, ati san toune, goun moun ki pose lyon kesyon, moun nan dil, li, e, li vin fespo, USA, pandan l sot Haiti, y a de, de, atan, e zan mi wou, Bon, galère, franchement galère, moi pas cadre là. Ta allez. Livin les états USA pendant le saut Haïti à 2100 rien. Oh ouais, bon dieu, papa. ouh Bah yo grave, bah yo grave tim, bah grave. On allait. Livin saute, pour les États-Unis pendant le saut Haïti à 2100 rien. Li vin brase la ajan sal kidnapping a iti yo, al gade pou we yo pa. Bon, ok, mwen kon problem. Ya, problem sa. E Gè lese mwen, problem sa. Deu segonde. Deu segonde, baske mwen, baske ou, ou ba, ba ekik lè. Mwen m fòm joun nou solisyon. A problem sa, eski teksan se ba kote pa mi sot si? A se ben, pa mou kopal problem teksan se men. Le a yi sa ven yi kri yo lo men, bakon koman yu kri kri yo liwa. Selman mou men mo mwa yu yu kri. Bakon koman. Donk, tade sa liti ya. Le vin fespo yu esey, ok? Poden sot Haiti a 2001 yen. Li vin brase. Ok. Li vin. Ta se pou se di. Li vin brase la jan sal kidnapping Haiti yo. Al gade pou we. Al gade yo pou, pou we. Yo pa pil. Yo pa pi. Shishi. Vin fe piti pou kris la. Isi an le ya. Ale ap. Bo. Me zan mi bakou man kriol. Tale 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 tale. tale, tale. Bo. Ok. Vam tou ba. Vwem wem. wem.

J'ai déjà fait mes Bon, mais il y a des chose, moi j'ai pensé que c'était moi créole Même Ani, je ne sais pas Ani est un sous-titre Ce que je ne comprends pas Mes amis Youtube a fait un travail qui est extraordinaire Permette à Youtube de faire un travail bien Il a écrit, il a commenté, n'ap a joué à des versions liées

Aye nou liye, aye lot ankon. Take News TV Bon, an do de an iti moun. La nou wey pa, mwen pa konikre lò men ti, moun yo pa konikre pas, se, main, tout jam, tout jam, pa se mwen tout jame, tout jame fwapye tet mwen bakapab. Papal sete boulos. O komante yo konsa? Eske sa bo anken etansyon pou mwende pou ki sa iti kote liye? Oui. M konen nou toujou ap di ke non, pa ap moun prop ma chè repon negativite, valè moun kap di orè moun, fò repon pozitivite ou pa repon negativite. Mm -hmm. negativite. Ma prepon negativite, ma prepon sa m senti. Non, m pa tel moun vle repon, non? M pa tel moun vle repon, se m m ah, pa pou bagay di sen. Bagay di sen pa mè nè okin kote. M ambo sosyal la ma chè. M pa pou zè. Men kom moun la ou di wap repon, nan avansè, nan na, avansè. Na. Ki touche integralite m kom moun. kom yon bon moun, kom yon moun kap gome pou ven pi bon chal joun. M pa ap depanse l ajan san gade ou zetazine. E sa m posede joudia, yo pa soti nan maji, nan zaksal, men yo soti nan l amon. Pa gen yon yon posede an 2024. Je pase tout ma vi, m pase tout vi map soufri ap plante l amon. M pase tout vi map gome pou yon lavi mi yo pou mwen ak fami moun. Jounen jodi a, sou e la vil la nati deside benim, se paske l konen mbegite. Se paske lesa te pimal, mbat menm javon, mpad ap fe komante an bapaj moun mte wek ap byen pase. Paske an pil fwa moun wek ap byen pase, ou panse kap byen pase yo, an pil fwa wap ap byen pase ve. Men mwen mabdoui, mabbyen pase. Men Ma kis kis mabdoui mabbyen pase, se banan kesyon la jan, nan. Mabbyen pase paske mwen kontan kote mi a, mwen kontan travaye ke mfe.

nous venant pour cette vidéo, il m'a dit merci à tout le monde qui t'a pris le temps pour regarder ça. vidéo. Okay? Donc nous parlons un peu de choses, nous parlons des artistes, nous parlons des gens qui ont joué le monde, nous parlons des gens qui qui créole que moi-même ne pa comprends moi, moi, pas. Les me disent qu'ils ne me pas. Non, ils ne pa comprennent okay? pas tout le monde. Ils ne comprennent pas tout En tout cas, pour les gens qui écrivent le ça, merci à vous. Merci beaucoup. Et puis la paix. C'était Dick Messi À la prochaine.